Esprit a monter nos têtes pour là pendant cérémonie un a déroulé service à mes célestes lesse ou où qu'on est monsieur tout juge des rapports gardez nous pour là car les fidèles y ensemble avec ma drapeau, ah oui battons nos têtes fidèles les tirer ma carte devant derrière est-ce que l'Évangile l'arrive juste là mes amis ou bien causé pour tenter que bagaille pour garder axieux Frère, c'est ça, bien aimé, ça qu'a passé dans l'évangile. Pas de bouche pour parler. Aïe. de bouche pour parler, mes amis. Est-ce que m'a p'chappé? Yon service, mal le gardé. L'aime gardé façon. Frère, c'est ça, bien aimé, y'a pris un coup de bâton dans mes prophètes, là. M'a dit, est-ce que l'évangile arrivé jusque là? Est-ce que miracle arrivé jusque là, bon Dieu? Non, m'batta qu'à quoi? Talè, <tire> talè, talè, talè oh. Talè, talè Magal a santi kri Kote profet, profet Ake men profet la, profèt? Profèt! Ah, me la. <tire> Sa se servis la, ka la ka derouleh, kap deroule Me servis la kap deroule Ou kap abouè son servis amè selès Moun ki mette gwo wop sayo e, Se pa sayo e, ye ou Se bon la kap deroule Mais, bâton. Bâton, ba, c'est. Ouah, wow, mais pour qui ça? C'est bâton, oui, c'est un apprends comme ça. Là. Mais, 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 c'est. Oh, mes amis, mes amis, ça c'est méchanceté. Eh? Garde un coup de bâton, le y a à peu tête sous, sous chair encore, oui. Ah non, mes amis, ah non, ah non, mais c'est bon, loi, bat les qui montent. Ça, eh, eh, c'est pas, c'est pas. Comment on appelle l'esprit, ça, vous, chérie, ben? Et ça, mi? Ah? Garçon gasson, il passe pas tomber après coup de bâton, ça? Oh, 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 oh. Après le signe après un bâton. Mais couche, non, couchez. Mais tout l'autre yon baisse pour yon pas après bâton, même qui est brave. Oui, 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 oui. Ça ka passer pour venir. <laughs> <laughs> baton an patou ben an tèt, mwen pi kade zoma chou an malere ya bondye, kou nyapou la pran kout baton bon tèt ankor. A me zami bagal arrive to alwen an levangil, fò nou pa kon sa. Anon me zami, anon, anon. Anon me zami, anon. A me zami. O ou, o ou, o ou. O ou, o ou, o ou. Attends, pour nous toutes les garçon ça a dans l'église. Et puis, quand y a là, pour un prophète, il y a un macaque comme ça à tout drapeau. Pour la vendre, nous avons un macaque, nous ne sommes nous belles, nous bas un macaque. Mais c'est quoi l'histoire Non, je ne sais pas si marcher dans l'église. Rétez, rétez. Quand le prophète l'a fait là, prouve, son esprit... Ay, son l'espri bou akalek monte sou baton. A pa yon ke bon baton wap kalel. Nta pase pou fet lan kout makak botet. Ant le wey e le tan de pepa yi sem vide la te. Kade de koze, kade de koze. Nke sa l'evangil la tombe la, bon dieu. Se pa l'evangil se loa, vladimi. Eme, oke vlad. Kade de histro a mesi, kade nan ki sa l'evangil rive, kade nan ki sa l'evangil tombe. Nesan mi, kade kout, kou de baton mali re apre, kouni alal pral fe vil ap soufri ak tet fe mal. I pral di se vwazen ak pa vle wel. I pral di se manje ou vle manjel. I pral labri ye, pou tan son kou de baton lte pran bon tet. Non, fe ou fe gwo remet pou li wi. Oui? San, mi gade un kout baton malere aprebo ma chwe. Oh, bon Diyo. E malere, gade sou ma chwe malere ya? Mi zet ou deja bali problem, gade. Gade koman ou gade li voup nan mi tan tet. Ja, nan mou chen pap kapab. Si mi siye papab nan mou, mkwaza ganga. E, oh, e ba ganga. <laughs> profet. Mkwaza ansan ma vek profet la. Hay mouvman ganga, men se profet kan menm. M kwa zansan mavel me chèr kompatriyot, non m remet li. Sa se tro pato, mi se prene pot de kout bo. Li pre yon bo tèt la. Li pre yon bo vant. Anon, ah, me zami. Anon, ah, me zami. Le vangil la pa arrive jiske la. Hay. Le vangil la pa arrive jiske la, me zami. Mirak la pa arrive jiske la. Nan prente kout baton. Ouye, sa son ba le ouze. Sak mwen profet la la, gade yo kap griye dayon, kwa tou mwen e gra loun baton pou la ptire baton kon sa pou mabri. Ha, ah, dje, mwen malere a kembe botet, li ap gade si, li fe san, li fe san, li pa fe san, pa be ze gadmon, li pa fe san, son kou de baton, li pa fon. Gade bien pou we. Oh, se a me seles we, oui? bom we, ni se kembe tet, la ba la fel mal, gade koman le besel kembe tet li bon dieu. Oh, oh, nè gyo me chan. Kade si l fè san nou gason? Oosh, ma lè rè a dezolé. Ma lè rè a prankou. Kade jan l pliye. E ba ti kout baton nou l pren botet. E wap wè koman pe a gra. <laughs> Ou l gon rad pe an ba. <laughs> li gon kako a me selè sebi l gon rad pe sou li an ba. E ba pe kon metè ti chemise, ti bay blan la kon sa. Gran maten sa, miz ami, wap pre makak. Ah, gade a, gade jem aleri arete, el baka kampe dwat, lap kriye. Wak se koute baton, non, pren bote tete, miz ami. Leve, garsom, leve, leve, konsole ou. Meni, wap pre zoma chwe atoujou, eh? O, oh, mon diej, zoma chwe atoujou, mek, kounya pou... Eh, jem je aleri ate kapè. Si ou man, san pral ka enanjel. San pral ka enanjel, gade. Eh? Eh? On kon wè lò pren non prez kou, on fè zid, gade pou wè. Mi se sentil pou kou ren nan tèt. Ah, l'Eternel papa. Kade de kou se nan l'Evangile? Ah, kouraj, kouraj, frem, kouraj. Oui, pou jwen mirak la fò soufren. Kouraj, kouraj. <laughs> Ou, bay la pa tombe bo tèt. Moun senti tèt, moun ap fèm mal. E san mi? Jan lò frape nan fon, frape bo tèt. Ou t'as vu ou pas, ou tombe bip comme ça, baga la forme, malimango, et puis quand la pour un citoyen avec toute conscience, ralon bâton pour le wash. Pour le mes chers compatriotes, pour le fin avoir comme ça. Ah, mes amis, faut aller à l'hôpital ensemble avec Maliria. Maliria prend un mauvais coup. Madame, mademoiselles et messieurs, eh bien, n'ap travesse, n'ap rentre nan sa ki gen awe ansan avek dosye la presse, genye jounalise Ivner ki mete yo not deyo ki ekstremement important ke nou pral fe ouela e not sa ou kapabwe pa anba se Ivner ki si ye li. Nan not la n'ap li ansan, not reaksyon sou aristasyon jounalise bana Daniel. Ou di nou vata ou el pi pre? Awi, ah, oui, nou pral li la pou. Goup de media independant e solidaire, jemis nou kapap di l konsa kom sig, apran arrestasyon jounalis banat Daniel nan zon klersin nan yon hotel, selon la polis, konfreyate gen zam ilegal, eten nan reynyon ak yon latriye bandi. Jemis endinye pou sa ki pase ya li mande peyi ya padon pou zak ki rive nan fami la pres la. Maman fe pitit li bal tete li pa fe senti mal. Toujou ge gren pou ri nan panye zoranj nan. Modwont sayo fe la pres an general mal e jemis an pati ki liye. Twop jounalist korek e chaje etik nan peyi ya. kap travay nan la pres, nan rispe pardon, tout presip e ki oblije ap tende, ap vive vie ten tesay yo. Jounalist la nan chèche manje, la vi san gade deye, si red lo sal pi red sou do, yon si bel metye. Jè mis ankouraje direkta medya yo, si veye plis konteni jounalist yo, apvon nan emisyon pou preseve valen metye ya, etik ak moral sosyete ya. Groupe Medya Indépendant et Solidaire felisite la polis limande pou PNH la, ULCC, UKREF, pi aktif sou kontrol progresyon jounalist ak direkta medya yo nan sosyete ya. Korupsyon an nan tout sekte, Et il pas écrit sous visage personne. J'ai mis pas en tête et langue ensemble avec aucun confrère ni conseil qui choisit tomber dans le dans gang ou bien dans la corruption. Delma, 17 août 2024. Voilà, mes chers compatriotes, c'est journaliste là qui mettait notre d'ailleurs pour capable non seulement féliciter la police et demander pardon pour la presse, pour ça qui arrive, parce que dans aucune chaîne, coup de filet, la police t'est fait. Dans le week-end, c'est que gagner des gros gros poissons dans les médias, ils ont été en Et divers citoyens déclarent clairement, bon, pour qui ça, c'est Muscade qui... Mais c'est un cadavre tout. Ensuite, le monde dit, pour qui ça, C'est pas pas comme si c'était Muscade qui te croisé ensemble avec elle. Parce que ma clé ensemble avec elle, arrêtez-vous. Dans qui prison, vous allez mettre en prison. T'es quoi gagné, vous t'étais croisé en prison. yo à la papa. En tout cas, quittez la police, fait travail. Li. Mesdames, mademoiselles et messieurs, nous avons traversé, n'a pas uh, allé dans le département sud-est du pays, situation qui a développée. Et est extrêmement important pour que nous parlions sous ça pendant que nous prenons le permis de tout garder. une vidéo. Panique totale. Attention, à mi population, en la troisième section, Macari, en la localité Platon-Dessira sous commune Marigot, eh bien, les gens qui ont habitation yo samedi 17 août, après avoir constaté un phénomène qui la cause, dans toute localité, alors, il y a eu des qui qui fait nous pas de ça à travers le nous qui n'a Jacques Mel mesdames, mademoiselles et messieurs, et li, eh bien, ma population est extrêmement inquiétée pour ce qui a passé. E devan fenomen sa, yo vreman epwisan, yo mande ansama vek responsab yo nan pi o nivou pou aji pi vit pou kone ki sak pase paske te a aple de fon. Bon me permette ou gade yon videyo. Bonjour a tout le monde sa. Aktuellement la, nou nan Platon de Sira. Platon de Sira nan zone nan bambou, si nou te kapab di nan zone nan pikant. Sa, se tout zone nan pikant, nan bambou net, te yo wale, te yo wale net. plus ke, si m dek a di, plus ke 15 a 20 ka ou de ter, trase pou yo ale, zon sa, tout moun obi je kite zon nan, yo kite zon nan, an go bon, paske te yo prale, jan ap gade la, se konsal fande, li trase, se konsal moun nan trase, net ale, tout kote nap gade la, tout ale net, tout ale net, son ti mache map fe la, avek kazek la, si li sen fet, pou nou obseve, pou nou gade, pou nou wey eta zon platon de siraye, nan ban bou, pou wale nan pikant, tout trase net me yo, wel, tout nap gade la, wey, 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 we. nou konsidere se pa erozyon li, sa son mirak pou nou te kapab di, pare se tout zon nan net ale, tout nan ban bou, ale nan pikant, ale net tout zon sa yo, tout te yo moulen net nap gade nou wey, Wè, ouais, wè, ouais. tout net. Moun yo obije kiti zon sa net. Aktuellement la nou, nou nan la kou mesye li fet konstan. Nou nan la kou mesye li fet konstan. Anwen nou nan la kou mesye li fet konstan. Tout kaysa yo, yo obije pak adomi nan kaya la. Yo pak arete nan kaya la yon fason tout zon sa net trasey. Tout, oui. zon ça, Constant, là, ça, tout zon nan trase net, sa se M. Diffet Constan ki pa karete la kay li. La se tout zon nan, sa te depi nan bambou, revi nan pikran, tout ale oh. net. M. Constan, koumon yo la? Ou. Nan pe gade? M'abili yo, m'abali yo yo. M'abili yo nou? Si si tiran konkou, kouni alo konsa pa mwen ta nan, ta nan ita sa. A pa mwen kaze kay la, ou kaze kay la? Al gade, al gade. Ou obi je retire kay la, pa se mwen karete nan, mwen karete nan zon nan? Non, al gade li. Mè ki jyon fè takou lò la kè, ou papè? Ou, oh, papa, senan ti nika m l'obijè yon. Hey, se chaje. Senan sa, ou obijè foun tire pozwa an atanda? Ou obijè retire kaye kwa ouj la? Ou, bon, mè sya di, ou obijè retire kaye li, se kaye la kapkaze, ou ouais. vè? Tout kaye la obijè, yon retire kaye la. Oui. Paske l'pak ha rete nan zon nan. Sa ta mande pou kon koule ta, ta fon jan avèk moun zaro baske baga lan grav. Se plize zon ki ale, se nan bon bou, nan pikant. Aksyon sa apase nan platon de sirat. Aktuèman la nou nan la kou mesye li fet konstant ki deja kaze kala. Il deja kaze kali pou l sorti paske il pa karete. Sa se mesye li fet konstant. Se li kap montre nou aksyon la, li obige kaze kala pou l deplase. Awen, bon, sa y nan mi tan la kou anou ye la. Toalet la gen tan ale. Meni, sa se toilet la. Toalet la gen tan ale. Wey, wey, toilet la ale. Menjan te a moun len. Te a moun len. Te a moun len, la le net. La le net, wey. A le nan bambou, pase nan pikant. Y deja kaze ka la pou deplase rapide, rapide, paske de pa karete. Ni te yo ale tou. Ouais, toilette là déjà aller. Hop ben meni. Ouais. Meni, meni, meni. Meni, meni, meni. Ah, ça ça passer plateau des tiras dans zone là bambou dans picard. Ouais, tout est à moulin. C'est moulin c'est est à moulin net. Ouais. Dans bambou dans picard, ouais. tout ça est va aller net. Ya, c'est Hanouella. Ouais. Ouais. Wè, ouais. tout zon sa yo gitan ale deja. Wè, well. tout kote nap gade la yo. Tout se kote ki deja ale deja. Tout te yo pati net. Nap gade. Depi se kote zye nou kaba nou la. Depi se kote nap gade la. Tout peyi sa yo, tout sa yo net ale deja. Tout trase, moun yo obje kite zon nan. Sa son bagay pou tout moun davin gade. Eta zon zaye nan wambou pou rive nan pikant. Tout trase net ale. Moun yo obje kite, populasyon obje kite kay yo. Sa se yo pa karete. Sa se menm kontinite ya. Ouais? Sa se menm kontinite ya. Sa son bagay pou tout moun davin gade. Sa son simitye, tout ale net. Ouais? Na pre de jan trase ya. Me zi pe yon trase net, me zi zon san trase net pou lper di net. Net ale, an ouais. bon? Se moulen, te a moulen. Voilà, mes chers compatriotes, se jan ke ot ap suive la la, te a kompletman ap fan. E fan ni fan nan se pon titras ki piti, oue te a ouve kompletman. E gede espase nan moun, te a ouve kompletman. Dok sa, makache di ou, li mande pou ke genye bon jan etid et ki fet pou konen Qui s'est passé, qui s'est la cause que Théa terre a foncé comme ça. Et on est capable de voir un personnage. Mouni pa n'a pas qu'à dominer la terre parce que c'est comme si on sentit qu'elle a pris entrer dans la terre. Est-ce que qu'on a pris la terre? Non, on n'a pas qu'à dormir Et ou a eu un espace d'alphabet, mélange, jardin, toilette, bagaille abcrasée, terre a foncé complètement. Mais Kounia, la a posé cette question, c'est qui est ki pral fè et si d'la, yon fason pou ke, e nou konen ki sak pase vreman, se nou konen goun leta de nou jou, tout nek fokis nan koze volè, se konkou volè kap fèt nan peyi yo, kompran? Dok, ansan sa, nou espere ke bon janme zi pran, e nap kontinye pale de dosya, keme dosya avansi ansan mavel, pale ansan mavek peyizan, pou nou konen, depi ki le sa komanse, eske, Seye samdi a yo remake sa ou bien depi bien avan sa te koman se fet nan lokalite a. Menan mat mwasele se mesye ki te mdi ou bien vini nan Haiti, peyi spesyal. Ay! <laughs> oh, a la mezon. Jodi a se dimanche. Si ou rive la ka la ou te soti ou pa joun ni range kon sa. Ou a non, non, non. ou gen madame? Nan nan nan, pou kou gar san. Ay ay ay. Me jaz la bou bou. Jiska apre so gen lakay we. Oui? Kat etaj. Lò rive sou tabla fò jouni ranje konsa. E bi pou yo bò de asyet. Ki ye fouchet pli son louch. Pou dere se. Mete na bol. Ti si poason. Di ri. Sos poa. Legume. Ay ay ay. Legyum, oui, geye ge non selman poason ege legyum. Sov le a wap pral. Ou kopran? <laughs> bon ti bagay, oui. Sil baba ou l konsal pou ko ge garson la pou kipe. A mfon ti manje konsal. Ne pat moun gitaren me mo mwokipe l cheke, ma mfon ti manje konsal pou ou jodi a la. E mbral montre nou talè koman manje a prepare pepa yisi. Fom montre nou. Se dure blan, se sos poa, se poason. Et puis c'est un petit légume. branché, N'est pas tout le monde qui 67, 42. M'a dit que ça m'a envie de un garçon em, Bumba, ou manger aujourd'hui. Check m'a dit que Merci beaucoup, tout le monde. Je